Connaissant la puissance de notre grand Libérateur. Et nous disons confiance, venez, donnez-lui votre cœur. Ann nou di glwa. Glwa. Ann nou di glwa. Glwa. Leve men w anlè, di glwa. Glwa. Leve men w anlè, di glwa. Glwa. Leve men w anlè, di glwa. Glwa. Di alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Céleste Père, en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la, au nom de Jésus-Christ, notre Roi, notre Sauveur, notre espérance, nan minit sa, Pè, n apwoche, Bondye, devan twòn ou an, n apwoche devan majeste beni w lan, Bondye. Nou vin ba w glwa, Papa, nou vin egzalte w, Bondye, nou vin di w mèsi pou legliz la ki te reyini. Mèsi, Bondye, pou sa w deja fè deja autour de nous. Mèsi pou prezans la Trinite. Mèsi, Seyè, pou transfòmasyon. Mèsi, Seyè, pou levanjil ou fè n kado. Mèsi, Bondye, pou le salut. Mèsi pou esperans sa, Seyè. Mèsi, Seyè, nou kapab chante, oh joyeuse espérance, voici la délivrance. E Seyè, m beni non w ankò. M ba w glwa, Bondye. M ba w lwanj, m ba w onè, m ba w adorasyon, m ba w remèsiman, m ba w egzaltasyon, m ba w aksyon de gras, Bondye. M leve w, mon sovè, m egzalte w, mon bèje. Maten, Seyè, men legliz la ankò reyini. M mande w va touche legliz la, Bondye. Ou va fè yon travay anndan kè, ou va fè yon travay anndan nanm ki atriste, anndan nanm ki an dekourajman, anndan nanm ki depasyante, k ap depafini. Ou va fè yon travay, Seyè. Ou va touche moun ki malad maten an. Ou va touche sila ki te sòti ak yon doulè, ak yon pwoblèm, ak yon difikilte. Ou va fè yon travay anndan yo. Ou va fè yon travay nan kè yo, ou va fè yon travay nan nanm yo, ou va fè yon travay nan lespri yo. Seyè, ou va touche moun ki malad. Seyè, maten an, gen moun ki bezwen w, gen moun se yon touche ki bezwen. Gen moun, Seyè Bondye, se yon kout beni swa Letènèl pou l eklate, pou mirak la fèt anndan l. Gen moun k ap fè yon pwodij maten an, gen moun k ap fè yon mirak, Bondye. Gen moun pwodij pa l la se gerizon, pwodij pa l la, Seyè, se yon travay. Gen moun pwodij pa l la, Seyè, se nanm li e lavi espirityèl li ki an deklen. M mande w fè yon travay anndan legliz la maten an. Maten an, Seyè, ou va ale, Bondye, kote pastè André ye, e pastè Sylvie, ou va akonpaye yo, Bondye. Gras ou va devèse anndan yo, Bondye. Ou va soufle nan lavi yo, Bondye. Maten an, nou leve legliz la answa, legliz lokal kote nou reyini an. M mande w, Seyè, ke w fè yon travay anndan legliz la. M mande w pou transfòme legliz la. Bondye, m mande w tanpri, pa kite legliz sa, Bondye, twouve l nan nivo Lawodise. Seyè, pa kite nou dè Lawodiseyen, Bondye, pou jiskaske pou ta vomi n jete. M pa dakò mwen menm, o non de Jezi Kris, m pa dakò pou vomi n jete. M pa aksepte pou vomi n jete. E m pa aksepte anndan legliz sa pou gen moun w ap vomi jete. M mande w ede nou a pran konsyans. Seyè, olye w ta vomi nou jete, pito frape nou pa larepantans, pito frape nou pa lakonsyans, pito frape kè nou, pito frape pòt kè nou, Seyè. Olye pou ta voye nou jete, m pa dakò, Seyè, pou vomi n jete, m pa dakò o moman de siyal done, au son de la trompette, à la voix de l'archange, pou m pa ka tande vwa. E sa k fè m ap mande w tanpri, Bondye, e pou fè legliz la tande espirityèlman, e pou fè legliz la wè, amèn, alelouya, espirityèlman. Se pou je nou ouvri, se pou zòrèy nou tande espirityèlman, se pou zye nou wè espirityèlman, se pou bouch nou ouvri espirityèlman, Seyè, e pou zòrèy nou, nen nou, e pou n santi espirityèlman. M pa dakò pou n reyini pou reyini. M pa dakò, Seyè, lè n reyini la, anyen pa fèt, Seyè. Jan n te vini an, nou tounen konsa. Pa gen konsyans ki pran an nanm nou. Nou pa regrèt anyen. Menm lè n peche, nou pa janm regrèt. Menm lè n ap patouye nan peche, nou pa regrèt. M pa dakò sa, Seyè. M mande w, Seyè, ke lapli aryè sezon tonbe anndan nou. M mande w ke Sentespri alèv anndan nou. Seyè, m mande w ede nou, Seyè. Fè nou favè, fè nou gras, Bondye. Beni legliz ou, beni sila ki te kanpe, beni sèvant ou, Bondye. Beni chak moun ki te pran pa nan sèvis la, moun ki te fè aranjman, moun ki te bale legliz la. Seyè, beni yo, Seyè. M mande w tanpri, devèse gras ou anndan nou, Bondye. Nou konte sou prezans ou, sou patisipasyon ou. Seyè, nou pa priye w an kalite moun ki bon ki di, men nou priye w o non de Jezi Kri, li menm k ap reye, k ap viv dè mentnan o syèk dè syèk la. Amèn. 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 Merci Seigneur. Merci Seigneur. Aranje w menm ki te pote yon bagay pou mèt la, pou w kapab vin depoze l pou li. Pour ton sein et glorie, et service et. Oh.